bonswa, sa pral depann de lè n ap gade ti videyo sa. Byenveni sou chanèl Hit Lakay Hit la. Jodi a m vin avèk yon bon nouvèl pou nou, kote ke nouvèl sa, m panse ke ki ap trè enteresan pou nou konnen nan kominote pa nou an. E nouvèl sa fè anpil aktyalite, l ap fè anpil pale sou lòt nasyon. So m ta renmen nou pou nou pran san nou pou nou gade videyo a jiska lafen pou nou ka tande nouvèl sa. M ap retounen apre kèlke segond pou m ka vin esplike nou li pi byen. Ok ok mwen retounen. Nouvèl ke m vin pale nou jodi a se yon nouvèl ki se yon foutbolè non l ki rekòmande pa Cristiano. Cristiano se yon gwo foutbolè tout moun konnen nan mond lan. Nan moman sa n ap pale la Cristiano nan yon ka mal. Nan ka mal ke l ye a pa gen moun ki konnen si l pou mal ou pou byen paske se yon kautif de kowonaviris. Moun ki poko te konnen Cristiano Ronaldo kontamine, li enfekte nan afè kowonaviris la. Pou moun ki poko te konnen m panse sa pral yon tris pou nou, pou tout fanatik Cristiano Ronaldo yo, sa se yon gwo tristès pou fanatik Real yo. So m panse ke e pa sèl Cristiano ki genyen l, ni se pa yon sèl ekip ki genyen l, se tout nèt pi fò lan yo ki genyen maladi kowonaviris la. So, okiske nou tande kowonaviris se yon maladi, depi yon lòt genyen l, depi w te gentan kole avè l, ou gentan genyen l, sa vin pèmèt ke tout jwè Real yo, pi fò lan yo gen kowonaviris la. Alòske yo di Cristiano Ronaldo gen kowonaviris, e m panse ke lòt baskètbòl ki gen kowonaviris tou, m ap pote tout moun nan baskètbòl yo ki gen kowonaviris yo pou nou nan chak videyo ke m ap poste yo. Nou poko konnen si nou pap pèdi foutbolè a, nou sou 2 chans, si se yo pral tcheke l, si se bon an osinon se mal la, paske li gen yon bon depi l pran w li ka ba w kèlke tan ok, li gen yon mal depi l pran w, mal la depi l pran w li ka tiye w, li ka pèmèt ou anba tè, la li se sou 2 chans, swa nou pèdi foutbolè a osinon nou genyen l toujou. Bon m panse ke si gen fanatik Cristiano Ronaldo la, nou priye pou li, priye pou li an fòs e ak fòs kouraj nou pou nou pa pèdi foutbolè a. E son foutbolè ke mwen menm pèsonalite mwen renmen foutbòl misye anpil. Lè m ap gade foutbòl misye sa vrèman ban m kouraj tou pou m te ka jwe foutbòl mwen. So sa vrèman enteresan. E nou ta gade ke nou pèdi yon foutbolè konsa, bon menm si li pa nan kominote pa nou an, m panse ke son foutbolè ki ban nou anpil plezi e ki fè nou parye, majorite nan nou parye sou li, nou konn genyen. Bon. M te pale sa nan lòt videyo, m ap envite w, si w poko te gade videyo a m te fè an, m ap envite w al gade l pou wè tout detay kowonaviris li menm li ka pote. Maladi sa li mache atè, li mache anlè. Sa fè m di w li mache atè, li mache anlè paske se nan lanati an li ye, e yon lè li ye, se yon viris li ye, li tout kote, ok, li tout kote. Se ou menm ki pou atenn pou fèt atansyon avèk sa w ap manje e avèk sa ke w ap bouyi nan chodyè. E tou menm tou, nan sa ke w ap achte yo, fèt atansyon avèk men w lè w ap pran yo pou manje. Toujou lave men w avan w manje e toujou dlo n ap benyen toujou achte bikabonat mete nan dlo a, mete yon ti 2 gout klowòks se yon fason pou enpeche viris lan rantre nan kò w. Epi pa bliye tou lè nou fin fè sa yo gon jan ke pou nou pa mete pye nou atè pou nou ranmase mikwòb e rad sal evite bagay sa yo se yon fason pou nou inyore viris lan. So maladi viris lan kòmanse ap fè anpil pwoblèm, y ap fè anpil dega nan mond lan paske nou menm ki poko genyen l priye Bondye pi fò ke jan n ap priye l la pou nou pa genyen maladi sa. Fò nou fè anpil atansyon depi kounye a pou nou pa rive genyen maladi sa. Mèsi dèske w te rive nan fen videyo a. Si vrèman ti videyo a te enterese w, se pa bliye pataje l avèk zanmi w genyen sou WhatsApp, sou Facebook, se yon fason pou yo dekouvri chanèl la. Babay tout moun, n ap wè nan yon lòt ti videyo ki se Hit Lakay Hit.